Yo, ban m respè a nou, min. Ou fèk vini? Ban m respè a nou, min. Yo. Ah, monchè, min, sa k gen la, min? Sa w gen, min? Pale, m ap tande w byen, ok, papa? Fò ti poze m la, min, paske gason a gason, menm si nèg sot andeyò, min. Ou konnen fò m ba w respè a paske m vin jwenn ou nan Pòtoprens. Ou konnen m pa konn Pòtoprens, se vini m ap vin la. Baz, baz, bon m pa kache di w men depi maten mwen nan lari a, m san manje, mwen sot andeyò la, m pa sou anyen menm. Wè se nonm tankou w, wè se nonm tankou w vin Pòtoprens pa konn kot mwen kanpe. Non se pa anyen non, paske m sot andeyò, m san manje menm, m san manje. Mesye, pwoblèm yo anpil mwen. Sa k ta di jounen jodi a menn fwaye m ta kraze. Pitit sè m nan ta nan lari, m poko konn kote m pral jwenn li. Tout bagay sa yo ap domine m, y ap pote m ale. Sa rive ke e alkòl m ap bwè, men e pa t yon bagay m te swete ap fè. Lavi p ap di w. Bro, sa k ap fèt la menm? Ah, lòt koze, bro. Ah, m ap pase la menn, m wè w chita, m wè gwo boutèy ou nan men w ap bwè menn. M santi w genlè vrèman tris wi menn. Ah, m tris anpil menn, pwoblèm yo anpil menn baz. Si m pa esplike w, w p ap konnen. Ah, men ban m fè yon ti chita bò kote w la non menn. Ah, l ap enpòtan vre wi. Yo byen esplike m non menn, esplike m non. Ah, yo, bagay yo anpil frè m. Bagay yo anpil, paske si m gen eta de bagay si m p ap di w, w p ap konprann yo baz. Non, m p ap konnen yo non. Yeah, jan w ap gade m la menn, m se yon pè de fami menn. M se yon pè de fami. Sa vle di M gen responsablite sou kont mwen. Wè aktyèlman la fwaye m arive kraze menn akoz de madanm mwen. M te gen pitit yon sè m ki lakay la, l al deyò. Wè la nan lari Pòtoprens, m poko konn sa m pral fè pou m rejwenn li. E mache m pral ap mache, ap mande moun pou mwen kote l ap jwenn li. So bagay yo anpil baz. Men sa k fè tankou fwaye a kraze? Bon so, fwaye a kraze akoz. Wi men, di m non men. Ah, tris men. Di m sa k fè fwaye a arive kraze men. So, madanm mwen pa vle wè pitit la, pitit sè m nan men. So, Ah, vle di sa sèlman? Wi, li mete li aktyèlman la nou pa ansanm, mwen m kite manzè men. Poutèt sa sèlman? Wi, m kraze fwaye a, sof ke m gen moun konsa e pa moun pou m ap viv avè l. E sè w la, kot sè w la? Sè m nan la, li te mouri men, li te mouri andeyò m t al nan lanmò a avèk pitit fi. Konnen mwen sot nan mòn men m vin nan Pòtoprens m pa gen pyès kote pou m rete. Bon baz ou konnen mwen sot nan mòn men m vin nan Pòtoprens m jis vle pou ede m men pou ede m paske m vin nan vil la la m pa konn kay pyès moun pou m ale. Yo, ou konn sa kè m ap ede w menn? M ap ba w fè 2 jou bò kote m menn. Paske m wè w se yon nèg ki funny anpil menn. Sa kè m ap ba w kote pou w jwe frè m. Ah, ebyen mèsi patwon. Yeah. Ann ale non papa. Ok. Bon, kòman bagay sa yo rele menm? Ah, fèmen djòl ou menn. Anmèd. Ou pa janm wè w, sa w regle menm? Ah, ou konnen m la, m poze. M wè jodi a bay konbyen jou ou pa janm al lekòl? Non, m pa t ka ale. Kot Kèbi, m wè m pa janm wè Kèbi. Kèbi la wi, ou pa, bon ou pa al wè l. Wè w se yon move zanmi, ou pa janm al wè nou. E vre. Ou konnen nou te gen lanmò. Kiyès ki mouri? Manman tifi ki te ret lakay la k mouri. Vrèman? Wi. Sa fè m lapenn wi, men kòman n ap bouje a tifi a aktyèlman la? Inikman rete nou pa wè l lakay la. M pa konnen si se andeyò l ale l al pase mizè oubyen m pa konn si l nan lari a. Men an palan de sa, kòman papa w ye, manman w, tout sa? Yo anfòm, wi. An palan de sa, pale m de ou, fanmi w. Ah, m nan yon vye vi la. Ki vi? Ou konnen manman tifi a te vin mouri, papi m disparèt nan kay la, nou pa konn kot papi m ale epi m vin nan yon vi m pa ka manje, anyen. Serye? Jan m t alèz la, m pa alèz konsa, wè e sa k fè menm lekòl nou poko ka ale. Epi ou toujou ret bèl wi. Mèsi. Men pa di m konsa se bagay nou fè tifi yo k ap swiv nou non. Oh, men kisa nou fè tifi a k ap swiv nou? Non, mwen menm m pa bay tèt mwen pwoblèm pou tifi a k kite kay la, m bay pwoblèm paske papi m kite kay la m pa janm wè l. Pou m m ta pote w sekou, m ta ede w fè rechèch la, m ta avè w, men. Sa p ap deranje m, men. E gwòg la ki te isit la, men. Kite m bwè. A monchè, ou pa ka bwè gwòg la, monchè. Ou pa ka bwè gwòg la, men. Kite gwòg la m ka bwè, men. Èske w nan lespri m? Ou pa wè sa m ap sibi, men. M wè sa w ap resanti a, men ou pa sipoze ap bwè gwòg la, men. Yo bay vag, E pa sa, w ap pèdi kontwòl tèt ou, kou w pa jwenn tifi a lè w bwè gwòg la. Bon, pe enpòt, men. E sèl sa k ka retire sa nan tèt mwen, men. E demwazèl w ap chache a? Ou te gentan pwomèt sè w la ke ou di m ou pwomèt sè w la w ap pwoteje en, e kounya. Ah yo, fò m bwè gwòg la menn. Ba m nan ki mizè l ye la? M pa konnen men nou pa jwenn, fò kite m bwè l menn, e sèl sa k te ka soulaje m baz. Ah, li p ap bon konsa monchè. Kite m bwè l ah. M ap ede w jere bagay la men e pa bwè pou w ap bwè menn. Anben ok, m ap eseye koute w menn men pa paske l ap fè m byen menn. Tout sa ki di m la e bwè alkòl m k ap voye yon eta de bagay ale baz. Franchman. Anben ok menn, n ap jere sa menn. N ap jere sa, m avè w bay. Yon bon nimewo. Ou mèt mete l mwen. N a tou pale. N a pale. Pwoblèm mesye, pwoblèm, tristès. Gen respè, Eddy. Ya. Pa met non an mwen, Jiji. Ya, bon, ok, yon lòt fwa men. Ya. Dakò, dakò. N a pale. Mwen m p ap kite gwòg la non, paske m konnen w achte lòt, paske m konnen w ka pran. Ou konnen pitit, bagay la pa bon pou mwen. M vin nan yon vi mizerab, m pa konn sa pou m fè. Papa m kite kay la, yo kite a manmi m. Fwaye a kraze nèt. Kisa nou pote fè menm? Mwen kounye a m pa konn sa m fè. Kot manmi w? Li la wi. Ebyen nan jou yo fò m ta pase wè Kèbi paske fò m wè Kèbi pou m konn kòman l ap bouje. Bagay sa yo. Apre sa kilè n ap tounen lekòl la? Ah. Nou prale lendi si Dye vle. Ki mwayèn ou te fè? Ou toujou bezwen konn afè moun ou menm. Oh wi fò m konn ki mwayèn ou te fè. M pa t al pran kanè non. Ou fè yon 3 mwayèn 3 yo? Oh sa depan, e pa lekòl m ale nenpòt mwayèn m fè. Ah ebyen ok kòm m pa arete non. A la pwochèn. Dakò. Ok. Bonne journée. Patnè m, zanmi m, chouchou m. Shit, m regrèt lè m te kwaze a piti a menn, m pa t ba l kòb li menn. T ap byen antre misye nan gang wi menn. Byen bezwen nèg pou gang nan menn. Yo, baz la bezwen nèg pou l fè yon deplis menn. Chouchou m, patnè m, frè m. Si m pral vire lari a la menn. Nenpòt moun m jwenn nan lari a, m ap antre l nan gang wi menn. Byen bezwen nèg pou baz la. Kite kay la de lè m pa wè pa m pa wè l kòmsi l kite kay la m lage nan lari nèt menn. E maten m kanpe la wi, m pa janm pase lakay yo pou m wè sa yo kite m wè sa k gen lakay la tou. Fò m fè yon pase lakay kanmenm wi, men m ap fè yon ti tan la anvan. Gad yon tenten menn, wè map mache menn ou vin frape m menn. Kèt menn, gad yon bebe menn. Ey demwazèl, silvouplè m pale w. Pi byen mèsi, genlè petèt m pa bon, m pa fè sa k fè m rele manzèl pa vin jwenn mwen la menm. M pa konn sa k ap pase m la menm non. Kijan mwen kwè w ap pase m frape w la? Kijan mwen menm nan? Deplase w devan m nan mwen. Mezanmi gade mizè m non tout sa m fè nan lavi a pa bon gade m kite kay matant mwen pou mizè map pase m pase mizè pou nou wi jezi fè yon mo pou mwen non papa m pa kapab ankò non manman m kite souf mwen pou kounya l mouri wi jezi di yon mo pou pitit ou non pase m pase mizè twòp nan lavi a m pa kapab ankò. Salut demwazèl. Bonswa mesye. Kòman w ye? M trè byen, gras a Dye. Pandan m ap vin nan wout la la, m wè w sèlman chita pou kò ba w lari konsa, men ou pa pè pou yo pa vòlè w? Men, poukisa w oblije poze w bò lari an pou kò w, bò wout, kote moun ou panse yon moun ka vòlè w konsa? Non, m jis chita, m ap distrè m. Men kisa w panse si toutfwa m akonpanye w, m chita bò kote w jis pou n ka fè ti pale? Non, pa gen pwoblèm, m ap chita. Ok. Apre sa, kisa w regle menm? Si, si katchou Pòtoprens te bon, nèke vini pandan 2 jou min gad gwòsè m. Hey! Pòtoprens! Se yon sa k te rete m. Sa k ap pran la papa? Patwon? Bon, kòman sa alèz? Apre sa, nan zòn nan la w abite? Pa tèlman lwen non, m pa la m rete, m jis monte anlè a la pou m ka jwenn yon ti sinyal. Men avan tou, ou pa di m kòman w rele non? M Dadou. E ou menm? Ok, mwen se Widjy. Men, kisa w panse si mwen menm ansanm avè w rete an kontak pou n jis pale, paske yon si bèl moun pa kwaze yon bèl moun konsa sou wout mwen, kòm se chans pa m, paske lide m sèlman di m moute la epi m sèlman kwaze w, men m panse pou nou te ka toujou wè, toujou pale, m panse m ka gen kontak ou pou n kapab fè yon konvèsasyon ki vrèman enpòtan antre mwen menm ansanm avè w, paske m ta renmen gen kontak ou, kisa w panse? L ap enposib wi paske m pa renmen bay moun nimewo telefòn mwen. Non, m konnen ou ka pa renmen bay moun nimewo telefòn ou, men jis pou la premyè fwa m kwaze w, jis m vle zanmi w, ou pa ta renmen gen yon kontak yon moun tankou m pou ap pale ansanm avè w, toujou mande w kòman w te leve, kòman w manje, kòman sa ye. Yo, m te byen bezwen w tou wi menn. E wi patwon, bon ki lè la menm? Kounya la menm frè m, pote m chèz la m fon ti chita. Pote m chèz la. Leve papa! Nèg andeyò yo. Ebyen patwon pale avè m non. Ya. Jodi a ba w plis ke 3 jou lakay mwen menm. E ou poko janm deside pou al kay moun ou te gen pou ale a toujou menm. Sa k pase menm? Poukisa w te vin isi menm? Bon, patwon pou byen di w, mwen m vin isit la, e paske. Talè, talè, talè. Ou toujou gen menm koutim andeyò a, tann dat isi? Epi patwon, epi pa mwen k ap di w. Epi manman m toujou di m bèl wi, jis genlè pou moun pa di m bèl nan lari, pou m pa fistre de bèl mwen. Non men si manman w sèlman pa ka oblije ap di w bèl sèlman, fò w jwenn yon lòt moun ki pou di w sa, yon sèl moun pa ka fè w kwè ou bèl. Jis si m di w ou bèl, sè ke w se yon bèl bote. So, kisa w panse si w ban m nimewo w pou n ka fè plis pale paske m santi m pa vrèman gen tan devan m paske yon kote m prale, m ta vle gen kontak ou jis pou n kapab rete an kontak pou n pale. Men mwen tou m pap twò rete tou non paske si manman m vin jwenn m ap pale la, l ap gen pwoblèm avè m. Ebyen jis ann pataje kontak epi pou n kapab pale plis. M pa kwè l ap posib non, sa pou fè kontak. Men cheri, m te deja di w sa deja. M te deja di w jis m bezwen kontak ou pou n kapab rete an konvèzasyon, jis pou n kapab fè yon zanmi. Jis sa pa anyen, m pa wè ki pwoblèm ankò. Pou ou l ka pa pwoblèm, men pou mwen se yon pwoblèm. Ok. Pèmèt mwen gen nimewo w, silvouplè. M panse sa pap deranje w, nou ka toujou pale. Anyen ankò. Pa gen pwoblèm, men a kondisyon, pa rele m a nenpòt lè. Pa gen pwoblèm, jis m ap rele w nan lè m panse ou disponib. Ebyen patwon e mwen k ap di w. Wi, patwon. W ap pale pa M te andeyò, epi patwon e menm nou menm nan. M te andeyò, yon tifi m te renmen anpil, li vin Pòtoprens, la m pa t konn Pòtoprens. Men, akoz m renmen tifi a, m vin Pòtoprens pou m fè yon jan pou m kwaze avè l. Men patwon, m pa janm ka wè l patwon. An, ou sot jis andeyò, ou pran desizyon w vin isi jis pou yon fanm, pa vre? Konnen patwon, e pa plis pou fi a. Ebyen gason m, m pap ka kenbe w plis ke 24 è de tan isit la ankò non, pase ou gentan fè twòp tan lakay mwen menm. Patwon, patwon, bon m di w, ebyen. So, bon sa kè ke m ap aksepte kenbe w la toujou menn, paske w se yon nèg ki funny anpil menn. Ou se yon nèg ki funny menn. E yo mèt poze w relax kò w menn, ou lakay ou fè sa w vle menn. Patwon, a kisa w fè bagay sa yo? A grat dan w yo fè yo. Twò lontan la, e m ap pale m nan. N a wè yon lòt lè. M pa gen pwoblèm, m panse si m gen nimewo w m ap toujou tande w, dès pou bon mwen. M pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Byen dakò, pase bòn jounen. Toi aussi. Bye. Ok. Kèt men, e Bondye te fè m te pran wout la maten an la wi men. Gade m sèlman kwaze yon bèl demwazèl sou wout la, m gentan gen kontak li, sa pa kache di fò m avè l kanmenm wi, paske m vrèman apresye l, ti langaj li gentan akeyi m anpil wi men. M ap jere sa kanmenm wi men. Ben yo, pa gen pwoblèm non men. E yo m ap pale avè w papa. Ebyen, wi patwon. Pa gen pwoblèm m ap ede w, m ap ede w jwenn fi a men. Wi patwon. Men sèlman, itilize tout metòd ke m di w la papa. Wi patwon. Deplase la men. Ok patwon. Ya. Men apre sa ou pa di m kijan w fè sa. M di w sa deja, grad don yo fè yo men. Ok patwon.